Zanmi m. Ou konnen se yon gason ki renmen fanm pa bon. Tande videyo a byen wi. Tande sa k ap di nan videyo a. Ou bezwen kraze fanm nan. Ok, mèsi. Kraze ou bezwen kraze l sèlman wi. Ou ofri l tout bagay. Ou di cheri m ap marye avè w, cheri m ap fè sesi, cheri m ap ba w sesi, m ap ba w selòt. Bon, pa kont ou bezwen yon sèl vye kraze oubyen de si fanm nan dous. Yon sèl oubyen de. Men poukisa ou pa t jis vin dirèk ou di cheri m bezwen w kraze? Sa vle di l pa t ap ba ou l, e pa tout fanm ki mesken, e pa tout fanm ki pa gen sa nan tèt li. Jis vini kounye a fanm nan ap di abi ok kòm on vye kraze ou bezwen mwen menm kisa m jwenn an retou, kisa m ap jwenn la n ap fè dil. Men lè w vin pran kè fanm nan, ou fè fanm nan damou, ou fè tout ou ap pale avè l nan telefòn, ou fè fanm nan krezi, ou fè fanm nan bay tout dlo k nan kò l depi avan l rankontre ansanm avè w, ou fè fanm nan fou. Kounye a lè w kounye a lè w vire mouda w ale a kounye a nan kisa w mete l? Kounye a di w kisa, di w kisa w fè? Ou vin met on grenn sou lòt fanm ki pa bon ou vin ajoute met sou li. Sa vle di moun fanm sa li menm nan, li pap bezwen nèg ankò pou bay menm pawòl la. Kounye a li pral pran nèg kounye a pou l brize kè, li pral remèt kou l te pran lanmou lan. Kou sa w te ba l la, li pral remèt li. Paske nou menm nou konsa, nou pa kenbe kou pou ou. Ou ba nou on kou, nou remèt on lòt kou a. Sitou moun ki nou pral remèt kou a, se on moun inosan ankò nou pral remèt kou a. E nou oblije bay li, paske se on gason parèy pou n bay li. Poukisa depi okòmansman ou pat jis di cheri banm bòbòt la non silvouplè poukisa ou pat di sa? Poukisa ou oblije tann tout tan 2 zan 3 zan ou fè a moun nan ou fè moun nan pèdi tanl pandan 2 3 4 an poukisa ou oblije fè moun nan pèdi tout tan sa? Pawkont ou konnen se 2 3 4 plumen ou te bezwen ou pat ka mande. Ou menm ki pral tonbe sou video sa, abòne, pataje video sa bay 5 moun. Se anpil bèl konsèy nap pote pou ou. Pa bliye pataje, abòne, like.